Nan benyen, se kòmsi se yon tranblemanntè ki pase lakay nou ankò. E Mikaben se te yon gwo, gwo doktè, yon atis. Se yon frè. E Mikaben se yon nèg ki zanmi tout atis nan etchenbay la. Li kolabore ak tout atis yo, medam yo, mesye yo. M ap mande tout moun ki la, leve men anlè pou Mikaben, leve men nou anlè. Tout moun, tout moun, tout moun, leve men anlè pou Mikaben, m ap di Mikaben. Nou renmen l anpil, nou pa bliye l. Men se yon nèg ki renmen Ayiti anpil. Nou ka wè misye mouri sou stage avèk drapo peyi an sou do l. Se yon nèg ki te renmen mizik anpil, se yon moun fou menm jan avè m. Nou pasyone de mizik. N ap mande Bondye nan syèl la, resevwa Mikaben byen pou nou. Paske se yon frè ki renmen moun. Mikaben, franchman, depi lè m pran nouvèl lan, m kriye anpil. M pa t fouti dòmi. Pou yon nèg sou stage, sa k rive Mikaben lan te ka rive m tou. Ou sou stage, ou fin fè kè tout moun kontan, pandan w ap vire desann avèk yon jwa, ou sot byen travay, ou sot byen pase, epi ou pa menm desann stage lan, se tonbe ou tonbe, epi moun lakay ou ki te chita k ap gade w, fanatik ou yo, pèp ayisyen k ap gade w, epi se wè yo wè, e mouri ou mouri. Mikaben, nou renmen w anpil, fanatik yo renmen w anpil, epi n ap swete tout fanmi Mikaben, madanm li, pitit li, papa l, manman l, frè l, sè l, kondoleyans. Mikaben cheri, I love you.